Bonjou, bonswa tout fanatik Excellence Plaisir, fanatik Facebook, YouTube. M panse depi vwa sa rive lakay ou, m panse se toujou de bon bagay, e de bon bagay ke n diskite. Men m panse sa trè fò, sa trè pwisan, paske nan zòn pa m yo, lè m ap fè analiz sa yo, gen nèg ki estomake, gen moun ki asèpte wi ou non, gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò. Men jodi a m ap eseye pataje eksperyans sa yo, remak sa yo avèk nou antanke fanatik, antanke sipè fanatik tou. E m swete ke zanmi Facebook, zanmi YouTube, lè n gen yon bèl videyo, eseye pataje nan kèk gwoup pou l kontinye mache, pou anpil moun jwenn li. E petèt li ka pote kèk chanjman nan lavi pa m, nan lavi pa yo, nan lavi pa nou tout. Paske nou bezwen chanjman, nou bezwen lòt peyi, nou bezwen lòt rit. Malgre pafwa nou plis nan manti ke verite, nou plis fokis sou sa k pa bon ke sa k bon. E lè w eseye fè yon videyo ki pale de tapaj, ou plis jwenn moun ki frekante l, ki asèpte l, ke lè w gen yon videyo ki gen de bagay sosyal k ap mache ladan l. Remak ke m fè, ou retwouve nan rit pa nou, sitou medam yo, si w jwenn yon legliz ki gen 100 moun, sitou legliz mirak yo, w ap jwenn gen 80 pousan fanm ki nan legliz sa yo. Men se pa moun k ap chache Bondye, se de moun k ap chache rezoud yon pwoblèm ke yo genyen. E analiz ke m fè sou anpil moun, dèske yo pa wè Bondye, dèske yo pa ka touche Bondye, yo pran Bondye pou yon makak, yon tapaj, yo ka fè sa yo vle ak Bondye. Ou kwaze ak fi la, li di w li gen yon pitit, li gen 4, 5 pitit san papa nan men l, san papa, li pa janm gen kouraj pou l di se pou bouzen nèg la kite l, paske se pou bouzen papa pitit la kite l avèk 4, 5 pitit nan men l. Ou kwaze ak nèg la, li ap travay yon kote, yo revoke l. Li pa gen konsyans ase pou l di se pou vòlè yo mete l deyò, li pa ka travay ankò. E se sa n ap soufri de li kounye a, se yon imaj de konsyans. Moun ap priye tout jounen nan tout, nan jèn, nan jèn, agoch, adwat, nan vèy de nwi. Li kouri monte, li kouri desann. Men li pa janm gen kouraj pou l di, Senyè, se pou maledve wi, nèg la kite m. M te maledve tankou bèt wi, sa k fè mari a kite m jodi a m ap soufri wi. E se tout sa k te ka ede n reyisi, se lè n gen konsyans. Senyè, m te nan travay la, se pou vòlè wi, se manm ki te twò long wi k fè yo revoke m. Gen kèk bagay m konn ap pran nan m pa t dwe pran, m mande padon. Ou plis gen chans pou reyisi ke lè w ap jistifye tèt ou. Gen anpil nan nou, nou pa asèpte se nou k met tèt nou nan sitiyasyon. Nou pa asèpte se nou k ap kouri sa e la, kouri agoch, kouri adwat. Ah mezanmi, m te gon fanm, fanm sa kite m. Men ou pa janm di pou vakabon tou ki kite w. Ah mezanmi, nèg sa li mezanmi, m pa ka gon nèg m ret ak. Ou pa janm gen kouraj pou di se paske w maledve tankou kòchon k fè nèg pa ka ret avè w. Ou pa janm gen kouraj pou di bon, m gen 4 pitit nan men m, men 4 pitit sa se paske se pou bouzen nèg la kite m. Nou pa gen kouraj sa yo. E se tout konsyans sa yo k t ap ede n ale pi lwen. Nou pa gen konsyans tout jounen. Moun nan malgre l konn sa l fè a, l konn se pou bouzen nèg la kite l, li nan mòn, li nan vèy de nwi, li nan jèn, li nan lapriyè agoch adwat, Senyè, fè nèg la tounen. Poukisa w pa di Senyè fè m kite bouzen? A Senyè, Papa Bondye nan syèl la, m ta renmen pou mari a tounen. Poukisa w pa di Senyè, m ap kite, ban m yon fòs pou m kite maledve avan? E otomatikman ou kite maledve, ou gentan konnen w ap gen kapasite pou reprann nèg la. Poukisa w pa di Senyè, Senyè, m te nan travay, yo revoke m, fò yo repran m ankò. Poukisa w pa di Senyè, Senyè, m te nan travay, men se paske mwen ap manyen sa k pa pou mwen anndan, yo revoke m wi. Senyè, fè m kite vòlè non. Nou pa gen kouraj pou n di sa. E se tout konsyans sa yo nou pa gen ki fè n ap viktim de, n ap viktim de jou an jou. Mezanmi, peyi a pa bon, e peyi a pa bon, men ou menm tou bon. Ti kras sa yo ba w jere ou pa ka jere l. W ap travay kote ki gen 2 moun, 4 moun w ap fè ti vòl ou pa ka jere l, yon bank bòlèt ou pa ka jere. Epi ou menm, w ap di peyi a pa bon. Sa vle di, sa Ariel fè la a, sa lòt gouvènman fè, ou pa t ap fè l? Ou gen 10 dola nan men w, w ap vòlè 4 dola ladan l. Sa vle di si w te gen 5, 1 milyon dola ladan l, ou t ap voye, ou t ap vòlè, ou t ap vòlè, ou t ap vòlè 500 mil ladan l. Sa vle di, gwo faz, gwo vòlè, ti faz, ti vòlè. Sa vle di nou pa pran konsyans. Nou p ap pran konsyans. Medam, sispann anmède zòrèy Bondye, sispann nwi Bondye. Men faz la. Ou konnen se pou bouzen nèg la kite w ak 4, 5 pitit nan men w, 3, 4 pitit nan men w. Lè w al lapriyè, pa di Senyè fè nèg la tounen, di Senyè fè m kite bouzen. Si te pou vòlò w konnen w te nan travay, yo revoke w pou vòlò, pou men long, pou sou moun. Rantre bouch ou nan sa k pa pou ou. Senyè fè m, men se paske m te konn ap rantre bouch mwen nan sa k pa pou mwen nan travay moun ki fè yo revoke m wi. Senyè ban, ranje bouch mwen, ban m yon lòt mantalite non Senyè, pou m rantre, pou m sispann rantre bouch nan afè a moun. Men pi bon priyè a. Senyè se pou maledve wi. Senyè, m te maledve anpil wi, lè m gade nivo m ye a, se tankou yon chwal m ye, tankou yon bèt m ye wi. Epi w ap wè Bondye ap tande priyè w, avèk w ap jistifye tou malgre w konnen sa w fè a pa bon. M swete ke nou pran konsyans. Medam, mesye, pran konsyans, e se konsyans sa n ap bezwen pou n chanje peyi a. E konsyans sa n ap bezwen pou n devni yon bon kretyen tou. Ou pa bezwen vin priye, vin lapriyè, vin nan vèy de nwi, nan tout mòn, nan tout tou wòch, w ap mache priye. Non, konsyans pou pran. M swete ke nou pran konsyans, m ap pran konsyans, nou tout pran konsyans, e depi nou fin pran konsyans, n ap wè n gon lòt peyi, n ap gon lòt vi, n ap gon lòt chanjman.